fè jounen avèk dra yon ti moun. E si madanm mwen vini, rantre la pou l wè w ap manyen m? Se pa twò ankò lè bagay konsa m mele. Men, sèvis pa t ka bay la m tou ba li pou li jodi a yon fwa. Mwen menm sa. Bon mezanmi, kòman jèn fanm isi sèjousi ye konsa a? Pou demwazèl la pou yon jèn, yon granmoun konsa k ap okipe l, epi li pa menm kyè de granmoun nan, men li pran pòz li renmen granmoun nan, epi l ap okipe jèn ti gason deyò a, li pa menm ba granmoun nan tan. Eey! Tèt chaje. Moun ki nan moun ki gen kou pa gen chèn, sa ki gen chèn pa gen kou. Sa vle di nou menm ki ta pou gon granmoun konsa nan men nou. Se nan kivèt nou t ap benyen granmoun nan jis pou nou te kenbe pou lòt je pa ta voye je gade. Jèn fanm alèkile menm monchè. M mete m la, sa te lage granmoun nan bak wi. Mete m la, la, degaje m la. Depi l ta manke chape, m ap pase men m pran granmoun nan nan men l pase li pa konn li pa konn jere lè pou lè yo gon bagay nan men yo, yo pa konn kòman pou yo jere l. Se sa k fè m ap mete m la konsa la. Pou pase men pran l nan men l bloy! Konsa sa ye. Ah, m pran ti chita, m santi m fatige depi maten m ap travay. M pran ti chita chita m la. Mezanmi pou jèn fanm nan jwenn yon granmoun konsa k ap okipe l, epi li pa kwè, li pa rete avè l depi se nan ti bòdè. Madanm, sa k pase? Ki lè w te vini la? M pa wè si w pase la non. M la bon ti moman wi. Pandan m t ap ranje chanm nan. Ok, ou tande sa m t ap di yo? Non, pa tande non cheri, sa gen la. Trankil, trankil cheri, m avè w la, m ap degaje m. Wi. Ok, li fè travay li. Epi pa gen pwoblèm non madanm. Ok cheri, m nan chanm nan. Wi. Ou gentan konnen sa m t ap di yo. Alò madanm, w ap veye m. Tanpri souple manman wi madanm. Lòt semèn w ap konn jòj. Mwen se lè m gen pwoblèm m santi manzè yo ban m tout afeksyon m merite men e depi m wè m pa gen yon goud nan pòch mwen manzè pa manzè fè fò di kòmsi yo li enetèn malgre m lakay manzè men manzè. Yo, sa m ka di w nan bagay sa menn, manzè pa renmen w non papa, l ap eksplwate w, M santi sa. Ti eksplwa w genyen an, l ap fin eksplwate l, kon w pa genyen ankò, l ap retire kò l wè. So e konsa l kanpe avè w, e sa l ap fè menm. Wi, m sispèk sa. Yo fò ta pridan a fanm sa menn. Wi menn, tankou yo menn, aprè m al lakay manzè menn, m fè manzè yon sipriz menn. Kou m fin fè manzè sipriz la menn, kè manzè kontan menn, e manzè ban m yon afeksyon menn, yo m pa t merite menn. E m wè kòmsi yo, e m p ap travay, e m di manzè m ap travay, e m ba l anpil manti. Wè sa m di w la menn, m ba l anpil manti. Wè sa m di w la ke m p ap travay. Men yo, m wè pa gen afeksyon vrèman vre. Mwen afeksyon se lajan menn. Si toutfwa, si toutfwa ou wè l konsa menn, manzè pa renmen w. Se kòmsi Manzè pa apresye m. Se lè w genyen an, e manzè konnen w la, men. Wi, manzè pa apresye m. Monchè, sa m ka di w pran mo avè fi a, men. Lojikman. Paske se konsa l ye. Lè w pa gen ankò, l ap vire do l ale, men. Lojikman, wi, bòs. E jan w di. Oh, cheri, w ap fè yon ti travay la? M t ap fè yon ti travay la, bebe. Bebe, m ap fè yon videyo. Cheri, w abiye tout nwa, ou bèl, bebe. M ap rive deyò la, cheri. Men vre. M ap rive deyò, fè pridan. Pa rete non. Konnen m pa ka pran kou. Sèlman, veye zo w, m pa la. Poukisa cheri? Non. M jis di sa. Ou konnen. Pa gen. Se kon bagay k ap pase ou t ap konnen. Bon, ok cheri. Si m pa gen moun tankou m nan vant la. Oh, sa ka rive. Non, non, non. M pa konnen yon jou menm m p ap twonpe w. M pa konn ou menm si w ka twonpe m. M pa kwè sa ap fèt pou mwen. Ou se. Pafwa, lè w gen granmoun yo nan men w konsa, granmoun yo konn manke ba w sèvis. M pa wè lè w di granmoun nan, non. Men m granmoun. E mwen k pou wè. Mwen menm ou pa granmoun. Pou jan w ap pale avè m la, m ta konn w yon ti blondè k ap koze avè w. Non cheri, m pa kwè sa ap fèt. Pa gen pwoblèm. Ale non bebe. Enben ok cheri, fè pridan. Ya. Dakò. Waw, mèsi. Fanm nan bèl. Bèl fanm ou gen la. Se bon. Chèf la koz se jan m di w la menn. Sa se yon pwoblèm pou jèn gason menn ki pap travay menn. Ou wè sa m di w la menn. M vin wè kòmsi yo nan vi a menn, yo sitou nan nouvèl jenerasyon sa menn. Ou wè sa m di w la, si yon jèn gason pap travay menn, yo. Epi medam yo sou blòf tou wi menn. Si yo sou blòf menn. Oh, m pa konprann. Sa k pase? Sa w panse? Kòb ou bezwen oubyen mwen menm ou bezwen? M bezwen kòb, m bezwen kòb madam, men fòk mwen travay pou kòb la. Fòk mwen travay. E si m ba w 5 milyon? Ou bay mwen 5 milyon madam? Oh, pou m gen 5 milyon se tout tan m fè travay pou m genyen l. Si w ofri m li, pa t pwoblèm madam. Depi w ap fè m kado 5 milyon, pa t pwoblèm non. Kote w ap fè l avè m? La oubyen nan chanm? Men pa t pwoblèm, madam. Mwen obeyi a ou. Apa w pè kole sou mwen? Mwen obeyi, mwen obeyi, mwen obeyi a ou. Nou pral nan chanm nan? Kote w mennen m la? Se pa to ankò nan pale konsa m mele. Men, sèvis la ka bay la m tou ba l pou li jodi a yon fwa. Mwen menm sa. Mwen m pa konprann hein, kounye w al nan travay men nou gentan ap vin la, m pa konprann. Sa w fè m la menm hein, sa m se pou ou menm. Bon kounye w al nan travay ou gentan vin, nèg gentan vin pwondwi menm. Patnè m, patnè m, eskize m wi, bon m pa konnen. Poukisa w pa poze m kesyon avan? M rantre lakay mwen. Ki kesyon m pral poze w hein? M rantre lakay mwen deja, se yon bagay m jis soti m al achte, epi m kwaze avèk patnè a m pa ka pale avèk ou non. Bon m di w, se pandan m ap vini la mwen menm epi m rankontre madmwazèl la sou chemen an, moun se ayisyen avèk ayisyèn, n ap mache ansanm epi mwen m ap fè yon ti konvèsasyon avè l, m ap mande li, m ap idantifye l, m ap idantifye l ki kote l sòti, kiyès li ye, men se pa okenn bagay ki grav, pa panse li kontrè men okontrè m ap oblije preche li, l ap di m kòman sitiyasyon an ye, se travay l ap travay, men pa anyen pa te sipoze di se yon bagay mal ofansif li di m pral panse li menm nou ka menm panse se pou koutize m ap koutize madanm ou, oubyen mennaj ou, pa nan, pa moun pou sa frè m. Bon frè m, se pa sa k enpòtan non papa, pase mwen menm yo m sansib, pa gen bèt se pa sansib pou. Frè pa m, m pa kwè w ka sansib pase m devan mennaj mwen frè m. Devan mennaj mwen, m pa jwe a nenpòt ki, keseswa jan de moun ou te ye a. W ap gade m ap aji. Non, pa, non, e pa, M twouve sa enposib. Pa panse mal, pa panse mal, pa panse mal. Ok, men. Ou pa sipoze poze m kesyon. E gason m ye, misye gen pa, misye gen dwa ban m pawòl la. Yo, frè pa m, ban m di w. Si m ap pale avèk ou, ban m di w, sa pa deran, pa panse mal. Sa w ap di m nan m pa konnen l non. Pa panse mal de sa. Sa w ap di m nan m pa konnen l. Zanmi m, zanmi m, ou se gason, ou se gason tou. Ou te gen dwa kwaze avèk mennaj mwen nan lari an. Ou te gen dwa ap mache pandan w ap vini, ou kwaze avè l, ou ka fè kominikasyon ansanm avè l. Men pa panse se yon bagay ki negatif, okontrè m pa menm konn sa l ap eksplike m. Mwen rantre lakay mwen deja cheri. Mwen rantre mwen depoze valiz mwen. Poukisa w pa t rele m nan telefòn? Kounye a m ap pale misye de ou, kounye a m ap pale Flako de ou, kounye a w ap vin fè m lèd devan moun la. Pa fè m aksyon, pa fè m aksyon sa non. Black, Black, pa panse mal konsa, pa panse mal. Se yon gason parèy mwen ye. Ou te ka kwaze avèk mennaj mwen tou, mwen di w mwen jalou pou mennaj mwen. Anpil zanmi m. Pandan w jalou, m jalou plis pase w. Devan mennaj mwen m pa janm ki kesyon jan de moun li te ye a. M panse w te kapab eseye konprann, pa aji avèk madmwazèl la konsa. M pa rantre nan vi prive nou, men madmwazèl la m kwaze avè l, m ap pale pandan m pral, m ap desann la. Konn m kwaze avè l epi l ap fè, n ap fè ti kominikasyon, men se pa yon bagay negatif panse m pral panse menm koze m ap koze avè l. Ok? Pa panse negatif konsa. M panse w ka eseye konprann sa. Ok men. Frè m, nan pwochèn fwa m va jwenn ou ansanm avè l. Non monchè, yo, si se konsa frè m, mwen m ap, oh, pa panse mal de mwen non baz. Ok frè. Ou mèt ale baz. Men pa gen pwoblèm non. Dakò. Pa gen pwoblèm. Yon seri de nèg frajil ou pa tande mesye. Oh! Se gen fanm ou gen nan men w mesye. Fanm nan bèl, li gen bèl fòm, li gen bèl vizaj, e li jèn. Bon malgre mwen granmoun li renmen m. M pa konn si kòmsi m menm si sèvant la gen kèk bagay mwen t ap di l. M pa enterese de sèvant la. Paske m pa ka gen jèn timoun sa nan men m e ban m sèvis. Sèl bagay m ap toujou bat pou m wè si manmzèl pa gen kèk jèn ti gason k ap lage l. Men m pa kwè lè m wè l ap pran lari, jan m wè l ap pran lari a tankou. Bon, mwen yon moun ki prèske ki ban m seryezite men pafwa lè moun nan nan lari ou pa konnen. Men m renmen manmzèl, li jèn timoun men sèl bagay li mande maryaj li pa vle. Èske se paske m granmoun nan fè l pa vle? Se sèl sa m di. Si manmzèl ta gen yon lòt gason, jèn ti gason. Chak lè m manje bagay sa yo la, yo toujou ap gaye yo, toujou ap gaye yo bagay sa yo. Toujou ap gaye, bagay sa yo pa janm gen plas. Pè Jacky, apa lòt jou m te di w m te bezwen w, ou pa te janm sonje kòmsi w voye m ale ou pa t vle mwen. Kisa w fè? Lè yon moun bezwen w, ou pa vle, se ke yo ta, m ta sipoze, ou ta sipoze ret sou mwen pou konnen sa m pral di w. Kisa w te vle di m? M santi m dous, madam. Se sou kay ou wi m t ap di w voye je sou madanm nan. Se vre? Paske gen yon pakèt lòt ti bòde deyò a, mwen wè genlè gen je sou madanm ou. M ta mande pou w fè atansyon, voye je sou madanm ou pou konn sa k ap pase, ou konprann? Se sa m ta pral di w wi. M pa ta renmen pou madanm nan vini pou l ap pase men sou do m konsa non. Madanm nan pa la. Li pa la. Bon w wè l sòti. Ou pa menm konnen kote l ale menm se pa ti pwoblèm. Bon, ou vrèman dous, madam. Mè wi. Kouman w pral ret sou mwen kòmsi se yon moun ak mwen bay sa. Poukisa w mete ti bag Bonswa. Anfòm wi, kòman sa ye? Trè byen, mèsi. Tout bagay anfòm, m kontan wè w, m wè ou sou plas la chita pou kont ou. Wi, m ap tann yon ti Sa k pase? Ok. Tout bagay anfòm wi, eskize m, gon moun nan Yo! Nou anfòm wi la, kòman sa ye? Ah, m leve men, so m ba w youn plas la la, ou ka pase men. Ou mèt pase m ap jere w baz, ou konnen afè pa m ou ye, pitit gason m ou ye fò m jere w. An, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap jere w, ou mèt vini m ap jere w, aprè sa n ap jere rès bagay yo aprè. An, pa gen pwoblèm. cheri, eskize m, ou pa t konn, eskize m, m toujou gen abitid sa, lè telefòn nan nan pòch mwen, m met kòb la, m toujou ap pèdi kòb konsa, wi. Sa sa kòman sa ye? Se pa anfòm Gracia t ye, ok? M pa anfòm, sof ke m wè w la solo pou kont ou la. M ta renmen akonpanye w pou m pale plis sou de bagay. Sa p ap ka fèt non, mesye. Se yon moun mwen t ap tann la avèk mennaj mwen tou ki te di m li ap pase kote m la, m poko wè l. Oh, sa p ap deranje w si m vin wè w? Non, mesye. Men poukisa? Non, m p ap kapab. M just p ap ka ba ou. Fè m gade. Sa pou fè non? Bon, yon bèl timoun tankou w la pou kont ou. E m t ap, m twouve l nòmal kòmsi m adrese w epi m konn kijan w rele. Si w ta gen yon pwoblèm nan lari a, se yon moun ki pou ede w. Bon, m p ap gen anyen, gras a Dye, paske m pa pou kont mwen, m avèk Jezi. Men, de tout lè fason, cheri m ta byen renmen byen ba w pou mwen jis pou m pale. Sa pa bezwen rive jiske la, mesye. Sa pa bezwen rive jiske la. Ou just wè m, ou gentan ap mande m nimewo telefòn mwen, tout sa. Non, nan lavi ou konn gon bagay ki rele kout foud. Sa ka rive m wè w premye fwa epi m just kòmsi m pran feeling nan ou. Men ou pa bezwen pran. Men poukisa? Non, m gen mennaj, anplis, m pa vle fè mennaj mwen fache, tout sa. Poutèt sa, m p ap ka pataje nimewo m ansanm avè w. Pa gen pwoblèm, si w pa deside ban mwen, m pa ka fòse w pase gen sa mwen ka di. Ok, m pa kapab. Ok. Anfèt, m p ap rete non. Se t on plezi pou m te wè w. M ta renmen yon pwochèn fwa nou rekwaze. Li p ap posib e l p ap fasil tou. Paske m pa soti fasil, manmi m, papi m, yo kenbe m di, m pa soti fasil. Sa vle di voye mo dyab la? Non, non. Men de tout lè fason m te kontan wè w. Sa vrèman fè m plezi. Ok, m te kontan wè w tou. Dakò. Ok, fè pridan. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bye. Wi zanmi m. Sa w di la menm? Ah bon, m jwenn a misye la wi. M di misye, misye patnè m li ye. Li te nan bal ansanm avè m. Kounye a misye di m li gon mennaj. Lè l prezante m foto mennaj la, se menm fanm ki te vòlò lajan m nan bòs, e li menm ki vrèman mennaj misye. Lè w vini ankò, misye manke m degame. Misye di wi, fanm sa e mennaj li ye, kòman m fè t al soti avè l? M di non. M jwenn fanm nan nan lari, m kòmanse pale a fanm nan. Si moun nan pa prezante w monchè, depi lè a prezante w fanm nan, pa rete pou lojik la, pa lojik la menm non menn. Misye mande m batay bòs pou fanm nan, misye di kwa oh, fanm sa e mennaj li ye, si m ta pale a fanm nan, li menm avè m li pa konn kòman l ap santi. Oh konsa menn, flaco wi. Wi, m kanpe sou zen avè l tou, m di l, misye, si l gen malè, m jwenn, lè m jwenn fanm nan. Mesye m pa ta renmen nou al nan diskisyon pou fanm non mesye, valè fanm ki gen nan peyi a pou n al nan diskisyon pou fanm. Non e pa diskisyon, bon. Non mwen pa ka nan pale menn. Non. Vo mye te kite sa monchè, fanm nan ka pran kòb ou menn, bon pa ka wè fanm nan soti isi li ensilte w menn. Eh, kòb pa m nan. Non monchè. Ah monchè, bon wè ou pa zanmi m vre. Bon, jou m jwenn misye. Monchè, pou m evite, ou pral nan bagay, ou pral nan diskisyon a nèg la, la ou pral nan sekou a nèg la. Ke pou sa fèt menn, yo, fok nou kite sa menn, e sitou se yon fi menn. Bon gade bòs, ou di m kite sa men lè m jwenn li ni flak ni fanm nan, m ap fè tout pou sèl kote. Bon baz, m pa ta renmen w al nan diskisyon menn. Si w al nan diskisyon menn, yo pral gen pral anpil, yo, lajistis pral fè bouch nan bagay yo menn, yo. E sitou konnen fanm, pifò, ou konn nwa fanm isi menn. Tande, tande, m ap di w, si nou nan baz, si nou nan baz, misye menm baz sa avè m, ou tande pwoblèm, misye konnen afè fanm nan, misye konnen fanm nan trè, trè byen fanm nan se yon vòlè tout bon, anplis se fanm nan e bòs. Non baz, monchè, m pa p tèlman rete yon moun k ap ret tann la menn, yo, pridan tande papa, pa ta al nan diskisyon ak fi a non. E la yo ap tande, tande bòs. Ah, pa fè sa m di w baz. Anben ok. Wi, m t ap di w voye je sou madanm ou, ou konprann. M wè avan m wè l ap pale nan telefòn. Li fè jounen ap ekri a yon ti E si madanm mwen vini, rantre la pou l wè w ap manyen m. On gaz, gaz, gaz. Sa ki sa? On gaz wi m santi k ap fè m mal. On gaz? Epi madanm nan ap karese w konsa la? Li pa karese non madanm. Mwen manyen do li di m peze bò la pou li epi m manyen la, m pa t ap peze do l. Oh pou m tande w ap di l konsa pandan l ap karese la kòmsi m tande w ap di pou l voye zye sou mwen. Pa manyen m. Oh pa fè sa cheri. Oh e ta sa w ye la? Non pa vin sou mwen non. Pa vin sou mwen. Non, non, non cheri pa fè sa. Oh kounye a lè m soti m kite w nan kay la se sa w fè? Eskize m cheri. Se sa w fè? Avèk moun k ap travay lakay ou se sa w fè? Non, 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 non. Se yon gaz m santi nan kò m. On gaz ou santi? Kounye a m di l fon ti. Madanm, fòk eskize pou mwen, chèz la bon. Ou pa bezwen. Madanm, Madanm, vini madanm. Tann mwen lè fini w ap fè travay. Ann al nan chanm nan pou n pale avè w. Non, ou pa bezwen di mwen. Ok. Pa bezwen di mwen. N ap pale pita. Kisa w gen pou di l? W ap di l voye zye sou mwen? Kisa m fè? Ou pa fè anyen. Ou tande m di sa? M pa di sa. Oh, se pandan m ap ouvri pòt la la epi m tande w di sa. Non, madanm, e pa sa w tande, m pa pale de bagay konsa avèk mesye a. Epi tou w ap travay. M ap peze, m peze. W ap travay konsa w vini w ap travay la konsa menm. E kòman m vini an kostim ou te vle m vini? Ti kal bagay sa sou ou. Avè ti kostim senti w deyò. Pou m fè travay nan kay la kostime pou m kostime.